Bonjou, bonswa, sa depann lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a m vini avèk yon videyo pou nou, m pral moutre nou kijan yo vann vyann Brezil. Ou wè de pòt sa yo n ap gade la, se kote pou moun itilize pou fè bezwen pèsonèl. Depi biznis lan pral fèt, ou sipoze fè twalèt nan biznis lan. Pa gen bagay, non, ou sipoze mete tout bagay nòmal. Ebyen, jan n ap gade la, m pral moutre nou kèk bagay. Wè la, se bagay sa n ap gade la, sa n ap gade la, li rele linguiça. Yo vann yo pa kilo. Dayè, Brezil, prèske tout sa w ap achte se pa kilo yo vann yo. Sitou vyann, pen, tout bagay nèt. Wè la, sa rele linguiça. Anba, n ap gade vyann nan. La, tout vyann sipoze dè do yon vit. Wè la. La, ti sa n ap gade la ki la konsa la, se yon bagay ki rele coração. Lè fini, vyann sa n ap gade la ki blanch lan, se yon vyann yo pase nan farin. W a bon pa w. La, men ni. Se konsa yo vann vyann. Lè w vini nan açougueiro a, ou di ou vle tan kilo. Si w vle 2 kilo, yo ba w 2 kilo. Si w vle 3 kilo, yo ba w 3 kilo. Mezi lajan w, mezi pwodui w ap leve. Tankou la a, se hot dog. Tout bagay nèt. La kote n ap gade sachè ki gen bagay ekriti vè a, se manyòk. Sa n ap gade la tou, se yon bagay ki rele fwomaj. Fwomaj sa a, li menm yo boukannen l sou dife, menm jan a vyann. Peyi a, tout bagay nan nòm ni. La a, n ap gade vyann ankò. La a, n ap gade vyann bèf, vyann kochon, vyann poul. M ap tou di nou sa, Brezil, si yon moun Ayiti ou konnen, ou renmen vyann kabrit anpil, ou pa ka manje lòt vyann, se sèl vyann kabrit, Brezil l ap difisil pou jwenn vyann kabrit paske yo prèske pa touye kabrit bò isi. Dayè, lè w al nan bagay sa, ou pa jwenn vyann kabrit. Tankou la a, se yon pye bèf n ap gade la. Wè kijan yo byen netwaye l? E pa bagay yo pase sou dife, yo byen netwaye l. La a, n ap gade vyann, men ni. Se de vyann, ti vyann sa n ap gade ki fling fling, se vyann kochon. Sa ankò se vyann bèf. La a, n ap gade la, se vyann, se fwa. Fwa bèf. Fwa bèf. La a, se yon vyann, vyann kochon yo pran, yo mete yon lòt vyann anndan l. La a, n ap gade la, se vyann poul. E majorite bagay sa yo k ap vann vyann nan, yo tou vin a vyann nan prepare pou ou. Yo tou mete epis, tout bagay nèt. Ou menm, si w pa renmen l, lè sa w ap achte vyann ki pa gen epis, ou reprepare l. La a, se vyann poul n ap gade la, ki tou prepare. Le pli souvan, vyann sa yo, yo toujou fè yo nan fou. Se pa vyann yo pral fri, oswa yo vyann yo boukannen tou. Men yo, n ap gade vyann yo, men pye bèf la. Wè, men kote yo peze. Wè, aparèy sa a, se li menm yo peze vyann nan. La ankò, m pral montre nou, yo tou vann ze anndan an, yo vann mayi. Tout engredyan ou konnen w ap bezwen pou met nan vyann, pou prepare vyann nan, yo tou vann li tou. Yo tou vann tout bagay nèt. Yo vann chabon, tankou le pli souvan, majorite moun Brezil, majorite brezilyen yo, se vyann yo boukannen yo menm. Yo menm yo pa bouyi vyann nan, se boukannen l a tout san. La a, n ap gade sou etajè a la, sa se yon farin. Moun yo toujou renmen manje diri ak sòs pwa. N ap gade anba la, anba se sèl. La, se yon seri de piman. Piman. Ou tou achte vyann ou, ou tou gen piman ou. Men yo, tabasko. Sa se yon seri de bagay yo fè tou, molho. La a, n ap gade lay, sa se lay yo pile. Lay la tou vin prepare tou. La a, n ap gade ti bagay sa yo nou gade la a, ok. La a, se yon seri de vyann ou ka achte, ou manje yo konsa, oswa ou pran ou mete yo nan, menm jan yo te ka di andui Ayiti. Ebyen, yo menm yo prepare l yon lòt fason. Vyann sa ou ka pran l, ou mete l nan sòs pwa. Wi, n ap gade la a. La se kote yo vann bagay pou bwè. Men ni. Ok, la se menm vyann nan ankò yo prepare yo mete yo nan. Men chabon yo, kote n ap gade chabon yo la. Men chabon yo. Men ni, men vyann yo. Ou wè tout bagay yo byen fèt. Dayè, Brezil se youn nan peyi m gen enpresyon ki gen plis vyann sou latè. Si w moun ou bezwen manje vyann chak jou se vin Brezil. Paske w ap kite vyann atè. Men yo. Pa bliye m di nou se pa kilo yo vann vyann Brezil, pa kilo. Men ni. Men ni la se linguiça. Bagay sa yo Brezilyen yo renmen anpil, yo pase yo sou dife. Men ni. Wè kijan tout bagay byen fèt, byen pwòp. Ebyen se konsa nou ta renmen pou peyi nou, moun k ap viv deyò yo tounen al fè kèk bagay nan peyi a, lè sa a pou moun yo ka viv byen. Pa bliye pataje videyo yo, abòne ak kanal la pou travay la ka fèt pi byen. Baww.